Yeah, this is what you call black people. La fierté noire, la fierté black, you know what I'm saying? But, antretan tou fò nou poze kesyon sa. Men sa k pase? Sa k pase avèk black people menm? Sa k pase avèk nou menm? Hein? E ras nwa lan? E sa k rive nou ces derniers temps? E ki maladi nou fè, hein? Ki sa nou soufri? Ki sa k pwoblèm nou an reyalite? Fò nou konnen. Fòk nou finalman antre nan koze sa pou nou wè sa k pase. Tan yo ap pase, tan yo ap fini, enben sa k ap fèt? Hein? Èske nou pa diy pou nou fyè, nou pa diy pou nou moun, nou pa diy pou nou, hein, lib? Kòman? Antoulèka, gen ti bagay vre k mande ranje, wi, nan kesyon konpòtman. Antoulèka, nou ap wè sa avèk, nou gen pou nou wè sa avèk pwochen videyo a. N ap wè sa nan gran devlòpman videyo sa, sou sijè sa. Donk, ki ap vini trè pwochènman. Donk, rete branche sou chanèl pa w la, analize pou wè, la fierté noire, la fierté black. Donk, rete branche, tchaw, tchaw.